Hello tout moun, kòman nou ye? Byenvini back ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo podcast prezante pa mwen menm, Fritz Lynn. Mwen kontan retwouve m la ansanm avèk nou guys pou yon lòt bèl videyo podcast sou chanèl la. Jan m toujou kòmanse, m toujou pran le tan pou mwen di mèsi avèk ou menm, avèk nou tout, avèk tout moun ki pran tan pou yo like, pou yo abòne, pou yo share, pou yo pataje videyo, avèk ou menm ki mete notifikasyon pou pa rate yon videyo lè nou poste videyo yo pou ou kapab wè videyo yo. Videyo jodi an guys, se yon videyo ki vrèman trè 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 enpòtan. M pral pale de li e m twouve ke mwen te poste yon pòs sou Queer Haitian Podcast. Si w poko abòne ansanm avèk mwen sou Instagram, paj Instagram pèsonèl mwen se Princess Dulce oubyen Fritzline Charles. Epi paj Instagram podcast lan se Queer Haitian Podcast. Menm jan avèk non an, nou kapab al abòne avè m paske mwen poste videyo yo la tou sou Instagram epi mwen poste yo sou YouTube. So guys, videyo jodi an, nou pral pale de yon videyo, gen yon moun ki te vle pou m te pale de li. Kisa ki videyo an, se poukisa kounya la oubyen tout lesbyèn ki nan kominote LGBT ayisyen an oubyen ki nan lòt kominote, poukisa relasyon yo pa janm dire, poukisa relasyon yo pa vrèman dire ankò? Èske se yon kesyon de rapidite? Gen yon moun ki te vle m pale de rapidite ki genyen nan relasyon antre de lesbyèn ke yo twouve ki vrèman rapid anpil, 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 anpil. Epi m te di, poukwa pa, fò m pale de li, poukwa pa, fò m fè yon ti chita pou m pale de li. Epi paske mwen menm pèsonèlman, mwen se yon lesbyèn e mwen viv rapidite an vrèman. Yon kote, moun nan gen rezon nan sa l di an, paske relasyon lesbyèn twouve ki vrèman rapid anpil, guys. M p ap ban moun manti. Pou kote relasyon lesbyèn nan, mwen menm mwen panse li rapid vrèman. Gen rapidite anpil, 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 anpil. Nou rapid. E le pli souvan, nou konn kite yon relasyon, nou di nou p ap renmen ankò, nou pa pral pran nan lòt moun, nou pa pral nan relasyon ankò. E poutan, le pli souvan, nou nan manti ansanm avèk tèt nou, paske nou toujou redamou. Mwen menm, se damou m vin damou sou latè. Lontan m te konn di bagay sa, but m pa di l ankò. Si m kite avèk yon moun, m p ap janm jwenn yon lòt moun menm jan avèk ou, m p ap janm jwenn yon moun pou m renmen jan m te renmen w lan. Manti, manti w ap bay tèt ou. W ap jwenn, paske nan moman an, emosyon fè w di sa, men w ap jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou rejwenn ankò. Mwen menm m pa repete bagay konsa ankò, paske mwen menm se damou m vin damou sou latè, damou Bondye mete m pou m damou, sa fini m pase a autre chose. Men mwen menm mwen panse, kesyon moun nan poze li vle m pale de li an, poukisa tout rapidite sa nan relasyon lesbyèn, èske sa ka koz ke rapidite ka koz ke yon relasyon kraze pi rapid? Mwen menm repons pa m, m ap di wi, paske mwen viv eksperyans lan, mwen fè eksperyans lan. Mwen panse relasyon lesbyèn rapid anpil, guys. Rapid, rapid. Nou pa pran tan, nou pa jwe, depi nou renmen moun nan, nou pase a ak, nou pase a autre chose. M konn tande yo di defwa lontan lè yon gason konn ap koze avèk yon fi nan relasyon etero yo, fi an konn fè nenpòt 6 mwa, 1 an avan l reponn gason an, ba l yon ti tan. Defwa gen moun ki konn fè 2 zan ap kouri, ap fè chyen dèyè pye yon moun. E pa nan relasyon lesbyèn. Nou menm nou kwaze avèk moun nan jodi an, moun nan di nou A, nou di l B, nou gentan damou, nou gentan move ansanm, nou gentan demenaje, tout sa w tande an, tout bagay. E mwen menm m panse, si gen youn nan bagay m ta swete tout nouvo koup ki genyen oubyen ou nan relasyon avèk yon moun, m ta swete nou pran tan nou, guys. Pran tan nou. Mwen m konsèy nou, konsèy mwen pou nou, se pran tan nou. Paske m panse ke rapidite an vrèman, li jwe yon pakèt wòl nan relasyon lesbyèn. Mwen gen moun ki fè eksperyans lan, mwen menm mwen fè eksperyans lan. Mwen panse ke nou twò rapid. E se pa yon bagay m panse ke nou kapab konbat. M panse ke nou pa kab konbat avèk li. M panse otomatikman se nan kominote an li ye. M panse se nan kominote an, se nan nou sa ye, nou damou rapid, nou renmen moun nan rapid, nou kwaze avèk moun nan jodi an, apre lòt semèn nou mande moun nan pou l demenaje avè nou, 2 semèn nou gentan bay bag, sa pral depan de moun nan, sa pral depan de sa w ap chèche. Alò, mwen menm m panse ke sa ki pi kraze. relasyon yo se move ansanm twò rapid lan. Mwen m panse pou pi piti fòk nou ta move ansanm avèk yon moun, se fòk nou ta pran 1 an, 1 an edmi pou nou aprann konn moun sa. Byen ke se pa sa ki pral fè nou aprann konn moun nan, m panse, se pa sa ki pral fè nou aprann konn moun nan, m panse si relasyon an la pou l mache, l ap mache, si relasyon an pa la pou l ap mache, l ap mache, men m panse rapidite an jwe yon gwo wòl nan mitan relasyon an. Paske, pa bliye, se yon moun ki t ap viv pou kont li, w ap viv pou kont ou. Nou poko vrèman gon koneksyon. Nou gon koneksyon, nou renmen, nou wè, nou fè tou lè bagay, men koneksyon viv ansanm, wè len lòt chak jou, leve chak jou, itilize menm kabann, itilize menm douch, itilize kòmsi gon chanjman. Mwen menm m pap ban nou manti, lè m te fenk move ansanm avèk ti dam sa a, m ansanm avè l la, nou te konn nan kont chak, nan premye ane a, nou te konn nan kont chak jou. Pou nenpòt ti bagay, nenpòt ti bagay minim, li nan kont avè m oubyen m nan kont avèk li. Pa bliye se de imen nou ye. N ap aprann konnen lòt. E menm jan yo toujou di, se lè w al plase nan kay oubyen lè w marye avèk yon moun, w ap wè moun nan se pa menm moun ou te konnen an. Dèfwa, ka se menm moun ou te konnen an, dèfwa ka se pa menm moun ou te konnen an. Se yon moun a de vizaj, w ap aprann konn moun nan. E sa fè mwen menm m panse rapidite an, li fè anpil, li jwe anpil, anpil, anpil nan relasyon lesbyèn, paske nou menm, nou move rapid anpil. Mwen menm panse tout relasyon lesbyèn yo nan mwens ke 1 an yo toujou move. Gen moun m konnen ki move avèk moun yo nan 2 semèn, 3 semèn. Mwen menm, m pa menm kwè m te pran 3 mwa. Nan premye relasyon m nan, m pa menm kwè m te pran 3 mwa. Alò, nan dezyèm relasyon m nan, m panse ke m te pran 6 mwa, paske m vin wè moun nan, m tounen wè moun nan, men lè m te fenk demenaje, m pa t demenaje avèk moun nan. M te demenaje pou kont mwen, ok, m demenaje pou kont mwen, epi moun nan li menm, au fur et à mesure li vin jwenn mwen. So, mwen menm, m panse ke premye eksperyans lan te yon ti jan pi rapid ke dezyèm eksperyans lan, men chak eksperyans pa yo te ok, chak eksperyans pa yo, chak moun te fè eksperyans pa yo, ou konprann sa m di w lan, menm si kòmsi te gen, w ap toujou jwenn nan tou lè de eksperyans yo, gen youn ki pi mal, gen youn ki pi bon, gen youn ki ou pa janm, ou konprann sa m di w lan, men m panse rapidite jwe yon gwo wòl, wòl, wòl. Mwen m panse sa m ap di moun yo se aprann konnen moun w ap soti ansanm avè l lan avan, aprann konn ki moun li ye, rankontre moun nan, paske mwen m sanse pou dezyèm relasyon m nan, mwen rankontre avèk tifi sa 3 fwa oubyen 4 fwa avan nou deside move ansanm. Paske fòk m wè vibe moun nan, fòk, menm si kòmsi ou pap fin wè tout bagay, men m panse gen kèk ti defo, gen kèk ti kalite w ap gentan wè lakay moun nan, w ap wè moun sa èske se yon moun vrèman ou ka abite avè l ou pa, èske gon plan tou, ou konprann sa m di w la? Epi tou mwen menm, guys, èske nou renmen zong mwen? Zong yo bèl, hein? Zong yo bèl, hein, guys? Ces derniers temps, guys, m wè m gon bèl, m wè m gon bèl sou mwen, m gon enèji, m ap degaje yon enèji, m ap degaje yon kè kontan lakay mwen, m pa konnen kote m jwenn li. M wè kòmsi le fait que m degaje yon bon enèji, po m bèl, like, I don't know, m an sante, po m bèl, po m an sante, vizaj mwen, m pa gen anyen, guys, nou kapab wè sa nan vizaj mwen, m vrèman, m gen enpresyon depi kè w kontan, ou pa gen okenn pwoblèm, m panse ke moun kapab wè sa nan vizaj ou, vizaj ou bèl, vizaj ou parèt lapè, vizaj ou parèt kè kontan, vizaj ou parèt san strès. Like, m panse si m te strese, m te vin sou YouTube la, m panse nou t ap gentan wè sa, vibe mwen, fason m pale, enèji m. But guys, ces derniers temps, m pa konnen, m wè m gon sèl enèji lakay mwen k ap degaje yon kè kontan. M di Bondye mèsi pou sa. So, jan m di nou an, guys, m panse ke rapidite an, li fè yon gwo, yon gwo, yon gwo efè nan plizyè relasyon. E mwen menm, m konnen plizyè moun ki te an koup, ki pa an koup ankò, ki al rankontre ansanm avèk moun yo nan mwens ke 3 semèn, nan mwens ke 4 semèn, moun yo gentan renmen, move ansanm, li rankontre lòt. Men m pa gen pwoblèm, mwen menm. Nou ka rankontre, nou ka pale, nou ka bagay. But guys, m pa ban nou manti, aprann konnen moun yo. Menm si nou p ap janm fin aprann konnen moun yo vrèman, m panse se lè nou al abite ansanm avèk moun nan, n ap fin aprann konnen moun nan, men m panse ke omwen tann 1 an. Tann 1 an, tann 1 an edmi pou nou wè. Paske m panse sa ap jwe yon bagay ki vrèman enpòtan nan relasyon an, paske lefè ke w ba moun nan 1 an, w ba moun nan 1 an edmi, w ap aprann konn moun nan, w al wè moun nan, w vizite moun nan, nou fè de seri de bagay ansanm, paske dèfwa ou konn ap, ou konn al viv ansanm avèk yon moun nan mwens ke 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa relasyon, epi se yon desizyon ke ou regrèt, se yon bagay ou pa menm fè anpil tan ladan l, menm kote w demenaje an, menm kote w tounen tounen bak. Ou konprann sa m di nou an? So mwen menm m panse ke, m panse rapidite an jwe yon gwo wòl pou mwen menm, m panse l jwe yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo wòl, paske ou pa konn moun nan, ou poko konn moun nan, ou poko abitye avèk moun nan, ou poko konn sa moun nan renmen, ou poko konn kisa moun nan, ou konprann? So mwen m panse ke aprann konnen moun yo avan, aprann konnen moun nan, si moun nan rete long distans, vwayaje, you know, vizite moun nan. Men pou mwen menm m panse ke 6 mwa, 5 mwa move ansanm nan li di, li, m pap fè, e m pap janm fè l ankò mwen menm. Si toutfwa m pa ta nan relasyon sa m ye a, m pap janm fè l. M prefere al abite pou kont mwen, moun nan abite pou kont li. Mwen menm sa se pèsonèl pa m. M twouve se yon strès li ye tou guys. Abite ansanm avèk yon moun se yon strès li ye. Paske moun nan pa renmen menm bagay ansanm avèk ou. Gen de jou ou menm ou gen dwa, bon m ban nou egzanp. Mwen menm dèfwa bebe konn fache avèk mwen la. Gen de jou l ta tande bri, mwen menm m pa ka tande bri. Gen de jou m ka ouvri televizyon an la, li menm li pa ka tande bri, fòk m fèmen l oubyen fòk m bese l oubyen, ou pa konprann non, m jis ban nou kèk egzanp. Paske abite ansanm avèk yon moun se pa yon bagay ki fasil guys, li pa fasil ditou, ditou, ditou. Ke se swa w marye ou fiyanse, nou plase, li pa fasil. Se aprann konnen lòt, aprann renmen lòt, kominike. Lè w ap viv ansanm avèk yon moun se kominikasyon an li vrèman enpòtan guys pou kominike avèk moun sa. Toujou kominike ansanm avèk moun sa. Fè yon plan avèk moun sa. Ok? Men sinon, si nou pa fè sa, li p ap fasil ditou, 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 ditou. Li p ap fasil. Mwen menm sonje jan m di nou lè m te fenk move pou 1 an, te toujou gon ti pale anpil, te toujou gon ti diskisyon, ou pa renmen sa, m renmen sa, m pa renmen sa, ou renmen sa, ofiramezi w ap aprann konnen moun nan, m pa di nou pa fè l, m pa, e pa pè m di nou pè pou nou al abite avèk moun nou, pou nou al renmen ansanm avèk moun nou, se pa sa m di nou ditou, ditou. Mwen jis di nou konsa ke, guys, m panse li vrèman enpòtan pou nou aprann konnen moun nan, pou nou aprann konnen kisa moun nan renmen, pou nou aprann konnen kote n ap foure tèt nou, paske gen kote w foure tèt ou, apre sa w pa ka retire tèt ou, li di anpil anpil. Ou ka retire tèt ou wi, men l ap pran tan pou retire tèt ou guys, li di anpil anpil. Mwen menm m panse konsèy mwen pou nou, se aprann konnen moun n ap soti an. Ba moun nan 1 an, 1 an edmi, 2 zan, m panse avan ke nou demenaje ansanm avèk yon moun, mwen m panse ke l ap enpòtan anpil, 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 e m panse ke li mye lè nou fè sa. Ou konprann? Se sa m panse. M panse ke li mye si nou pran 1 an, 1 an edmi, menm 2 zan pa twò piti, ou konprann, pou nou aprann konn moun nan avan ke nou move, nou demenaje ansanm avèk moun nan. Pa fè bagay yo rapid ankò. Paske m panse ke anpil koup echwe nan rapidite a. Gen moun ki gen chans, gen moun ki rapid, ki gen chans, ki viv yon lanmou an sante, kè kontan, san strès, san pale anpil. Men konsa tou gen moun tou li vrèman difisil aprann konnen moun nan, li vrèman difisil, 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 difisil. Ou jis aprann konnen moun nan, ou jis wè moun nan, moun nan di, hey, an nou move ansanm, hey, an nou fè tèl bagay ansanm, and then ou menm, lefè ke w damou, ou pa reflechi, ou fè l, ebyen kite m di w le pli souvan, ou gen 50 pousan chans pou l reyisi. Li ka reyisi konsa tou li gen dwa pa reyisi, paske nou se de moun diferan, nou pa menm moun, nou pa t ap viv ansanm, nou fenk ap aprann viv ansanm, gen kèk bagay m panse ke w ap vin renmen e ke moun nan li menm li pa renmen yo, oubyen nou pral aprann konpwomi, fè yon konpwomi kòmsi sou de seri de bagay. So, m panse ke rapidite an li jwe yon wòl vrèman enpòtan nan relasyon, men sa pral depan, li ka risk pou mwen menm, but konsa tou pou kèk moun, li pa risk, gen kèk moun ki demenaje nan mwens ke 2 semèn avèk yon moun, yo happy, yo nan yon relasyon ki an sante, yo pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn pale anpil ditou ditou. Konsa tou, gen moun ki jis, hey, ki deside demenaje ansanm avèk ou kounya la, and then relasyon an pa mache. Gen moun ki jis move ansanm avèk yon moun nan yon kay, yo poko menm gen 2 semèn, yo gentan kite sa. Relasyon an pa mache, se pa menm, nou pa sou menm longè dond, nou pa sou menm bagay, hey. Sa m te panse a, se pa sa ditou. M fè sèlman 2 semèn avèk ou epi m gentan pa sou sa ankò. Sa m panse de ou an, se pa sa. Sa m panse m ta pral jwenn nan, se pa sa. Men konsa tou gen moun tou ki pa konn sa k rele pasyans. Dèfwa fòk ou ba relasyon an ti tan pou l Jis, ou fenk move ansanm avèk yon moun, pa espere ke tout bagay pral mache. Oh, tout bagay sipoze mache menm kote an. Non. Ou pran pasyans pou moun nan, moun nan pran pasyans pou ou. Men dèfwa, pasyans lan konn bout. Dèfwa, gen kèk bagay ou konn ap plenyen, plenyen, plenyen. Lè w wè moun nan pa sou chanjman, ou wè moun nan pa sou chanje, sa se yon lòt bagay. Men kòmsi m ap pale de chanjman ki genyen, abitye, nou pral abitye gade tele ansanm, abitye fè manje ansanm, abitye dòmi ansanm, nou pa renmen menm manje, nou pa renmen menm bagay. Sa k fè, lè nou kwaze avèk yon moun, si nou gen anpil pwen an komen ansanm avèk moun nan, bon, li ankò mye, lè konsa, nou toulède pa gen okenn pwoblèm. Men lè nou pa gen okenn pwen an komen, li vrèman difisil. Mwen menm, yon grenn chans mwen di, mwen pa ap date yon moun ki ayisyen, m ap date yon moun ki jamayiken, mwen di Bondye mèsi, paske m se yon moun ki, m ka manje nenpòt bagay. Manje l fè yo, yo pa deranje m, sitou yo pa kilti pa m, men m eseye yo. Bon, kounye a m plis manje manje jamaican ke mwen menm mwen manje manje ayisyen. M p ap ban nou manti. M plis manje manje jamaican, oxtail, yo ke m manje manje ayisyen, paske m twouve ke m pa fè manje vrèman, m pa, e se yon bagay ki vrèman, li yon ti jan aranje m, sa pa ka deranje m. So, mwen menm m panse ke rapidite an, yes, li gen yon wòl vrèman enpòtan, li jwe yon wòl ki vrèman enpòtan nan relasyon. Mwen m panse ke, pou moun ki te poze kesyon, ki te di m, konbyen tan, konbyen, mwen m panse ke m ka di, an nou mete l a 1 an de plis, m panse ke 1 an, 1 an edmi, si toutfwa w ta vle move ansanm avèk yon moun, m panse chif sa pa vrèman deranje. Men m panse 1 mwa, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, 6 semèn, m panse ke nou bezwen plis tan. Paske ou pa konnen moun nan, moun nan pa konnen w, nou pral aprann viv ansanm avèk yon moun, nou pral aprann renmen yon moun ke nou pa janm viv ansanm avè l. Sa ka yon echèk, konsa tou sa kapab yon reyisit pou kèk moun. Jan m di an, gen moun ki demenaje ansanm avèk yon moun nan mwens ke 2 semèn, e tout bagay ale byen. Tout bagay ale byen, relasyon an sante, kominikasyon an bon, men konsa tou gen moun ki demenaje ansanm avèk yon moun nan kay, menm kote yo mete pye nan kay lan, yo tou tounen bak. Yo tou tounen bak, yo pa rete. Sa vle di ke sa pral depan de sou ki baz relasyon ou menm avèk moun sa bati, sou ki baz, sou ki sa nou te kòmanse relasyon an, kòman relasyon an te kòmanse. Konsa tou, ou konn nan kay ansanm avèk yon moun, ou aprann konn moun nan, ou gen pasyans pou moun nan. Paske pa bliye mwen menm m di l minimòm 1 an pou m te vrèman aprann konnen moun sa m ap viv ansanm avè l lan. M di l 1 an, paske nan 1 an sa, fache, joure. Men m gen enpresyon menm respire m konn respire moun sa fache. M gen enpresyon gade moun sa konn gade m sèlman m fache. M jis ban nou yon egzanp de kòman relasyon sa konn rive w demenaje ansanm avèk yon moun, epi e pa tout d'un coup nan mwens ke 6 mwa ou panse ke tout bagay prale, non, w ap kriye, w ap rele, dèfwa w ap siye je w nan, pa gen moun k ap konnen ou, ou kriye an silans. So, li pa fasil lè w ap viv ansanm avèk yon moun nan kay. E mwen menm, moun ki te poze kesyon, ki te vle pou m pale sou sa, te vle pale de rapidite ki genyen ant de lesbyèn, mwen menm m panse lesbyèn nou rapid anpil, anpil, anpil. Nou rapid, nou tonbe an amou rapid, nou demenaje rapid, nou marye rapid, nou fiyanse rapid, but dèfwa yo konn bon bagay. Men dèfwa tou gen anpil moun tou m panse yo fè l, yo pa fè l avèk yon bon entansyon. Moun nan soti nan yon relasyon kounya la, li jis vle fè lòt moun nan wè ke l an amou avèk yon lòt moun, ke li in love, li jis al abite avèk yon moun ke li pa menm konnen, l al abite avèk yon moun ke l fèk rankontre, ke l pral viv yon lanfè, fè moun plezi. Mwen menm m panse ke m gen pwoblèm ansanm avèk moun ki fè jan de bagay sa yo. Men si w pa fè l pou fè moun plezi tou, it's ok. Tankou ou demenaje avèk moun ou, ou renmen moun sa, ou in love avèk moun sa, ou asepte moun sa, ou pran moun sa jan li ye a, sa se pa gen pwoblèm. Men fè l pou fè yon ex plezi, fè l pou fè yon moun plezi, pou fè je lasosyete, pou lasosyete wè w in love, pou lasosyete ke wè ou damou, e poutan w ap fè foulay, m twouve ke w ap echwe, w ap kriye, w ap pase 10 relasyon. W ap pase premye an, ou soti nan sa ou tonbe nan sa, ou tonbe nan sa, ou tonbe nan sa. W ap pase yon pakèt relasyon paske ou anvi fè foulay. Ou pa vrèman pran tan pou aprann konnen moun sa. Ou pa vrèman pran tan pou aprann renmen moun sa. Ou pa vrèman pran tan pou aprann kominike ansanm avèk moun sa. So, moun ki te poze m kesyon, ki te mande m, èske m panse rapidite kraze relasyon lesbyèn yo, mwen menm mwen panse wi. Gen anpil relasyon ki kraze, Rapidite, pa gen matirite, tout sa yo antre ladan l. Paske lè w fenk aprann konn yon moun, ou ba moun nan tan. M panse ke at least fò w ta vizite moun sa 4, 5 fwa, ou vizite moun sa, fè aktivite avèk moun sa, aprann konnen moun sa. Byen ke m konnen dèfwa, ou konn panse ke w konnen yon moun epi w pa konnen moun nan. E sa k fè m di nou, rapidite an kapab koz, rapidite an gen dwa pa koz sa. Paske gen moun ki rapid, aktyèlman la, ki marye, ki in love, ki gen 10 an, ki gen 15 an relasyon, relasyon an sante, men konsa tou gen moun ki echwe ladan l. So, mwen menm m panse, repons mwen pou nou, ou bezwen omwen 1 an edmi, 1 an pou vrèman move ansanm avèk yon moun nan kay, oubyen pa move ditou, oubyen ou rete nan kay pa w, moun nan rete nan kay pa nou, epi lè nou gen 5, 6 an, si vrèman nou fon anvi fè yon bagay serye, m panse ke nou toulède ka deside kounya nou move nan kay ansanm, ok? But mwen menm, kesyon nou te poze m, nou te vle m reponn nan, èske rapidite se yonn nan bagay ki koz gen anpil relasyon entènasyonal, nasyonal kraze? La réponse est oui. Paske nou pa vrèman pran tan pou nou konn moun yo, nou pa aprann konn moun yo, nou pa konn moun yo, moun nan jis rankontre w, li di cheri ann marye, ann move ansanm, ann fiyanse, epi ou menm, kè w te brize, ou bezwen sa vrèman, ou fè l, epi ou pral echwe 4 fwa plis ke nan ansyen relasyon w te ye an. So m panse guys, pou mwen menm m panse se aprann konnen tèt nou, aprann konnen moun n ap soti ansanm avè yo, aprann pran yon desizyon, reflechi avèk desizyon w ap pran avan ke w fè yon bagay tèt cho. So guys, m ap wè nou nan yon next podcast, ok? M ap wè nou nan yon next podcast. Ban mwen kèk sijesyon, kèk ide, kèk bagay nou ta renmen pou m pale de li anba videyo sa. Di m de ki sijè nou ta renmen m pale next. Ban m kèk ide guys, m bezwen kèk ide pou podcast lan. So si nou ban m kèk ide, m panse ke sa p ap deranje. So guys, ban m kèk ide, ban m kèk sijesyon, kisa nou ta renmen m pale. Paske podcast lan se pou nou li ye. So m pa ka chak semèn se mwen menm k ap vini avèk afè pa m. So m panse ke m vle ban nou aksè nan videyo sa pou nou di m kisa nou ta renmen tande nan podcast k ap vini nan next episode lan. Epi mwen menm m ap chwazi, m ap chwazi, m ap fè l pou nou. So bay kèk sijesyon, kèk ide de kisa nou ta renmen m pale. So guys, se la m ap mete fen avèk videyo sa. So pa bliye share, like, abòne. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, n ap grandi ansanm. E mèsi avèk tout moun, tout, tout moun nèt ki pran tan pou vin share, pou vin like videyo sa. Tout moun nan kòmantè yo, m pa ka site non, tout moun nan kòmantè yo, moun ki la avè m depi jou 1 pou jis kounya, mèsi anpil. Moun men malgre lè m pataje videyo yo, yo wè videyo yo nan ta, men yo toujou vini ban m love lan. Mèsi anpil guys, m renmen nou anpil. San nou, YouTube lan pa t ap la kote l ye jodi an, ok? Menm si m konnen pou anpil moun se chif yo konte, menm si m konnen pou anpil moun, lefè ke m pa gen 1000, 2000, 3000, 4000 view, 5000 view, 10 000 view sou chanèl lan, gen dwa se sa k fè yo pa enterese avèk chanèl lan. But pou mwen menm, m p ap ban nou manti, se pa chif ki konte, se pa view ki konte, se moun ki ankouraje m yo, se nou menm ki la ansanm avèk mwen, san elas ki toujou ap di m, toujou konsistan, toujou poste, nou la ansanm avèk mwen, one love pou nou, anpil lanmou pou nou, m renmen nou anpil, n ap wè nan yon next video podcast, prezante pa mwen menm, Fritz Lynn. Bye guys!